Bonjou tout moun, sa k ap fèt, sa k pase, byenveni sou chèn mwen an. Jodi a, videyo sa diferan de ke videyo m konn fè. Videyo sa se pa sou cheve, non, li sou makiyaj. Donk, nan videyo sa m pral montre nou kijan m fè makiyaj mwen ki byen senp. M montre nou etap pa etap, tout pwodui m itilize yo, kijan m fè l. Pwodui m itilize yo se pwodui ki vann vrèman ba pri, yo mwens ke 20 dola kanadyen. Donk, si w pa jwenn pwodui sa yo nan bò lakay ou, ou kapab achte yo an liy sou Amazon, oswa ou kapab itilize kenenpòt pwodui ki fè menm travay la, ou jwenn yo pa oblije soti nan menm konpayi a, pa oblije menm pwodui a, depi pwodui a fè travay la, then nou bon. Donk wi, donk si w bezwen wè plis, rete branche, epi gad videyo a. Donk, premye bagay w ap fè, ou dwe idrate vizaj ou. Donk, m itilize krèm sa by Neutrogena. M ap mete non tout pwodui m itilize yo anba videyo a. Epi li pou bouton, li san lwil, epi li fèt avèk pamplemousse rose. Donk, m gen figi ki gra anpil, plis li fè chalè. Donk, m pa itilize anpil. So, m toujou kòmanse avèk sousi m anvan. Donk, m ap fè sousi m. Pou m fè sousi m, m itilize, please, tanpri silvouplè, sè m yo, pa itilize kreyon nwa. Si w ap itilize kreyon pou bay sousi w, itilize yon kreyon mawon, mawon fonse. Itilize youn nan, please pa itilize nwa, tanpri, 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 pa itilize nwa. No, no, no. Epi m itilize yon ti bwòs pou m ka bwose sousi m. Ban m montre nou. Apre sa, mwen m itilize yon penso ki a ke konsa. Ou wè li fèt konsa, li yon ti jan moute anlè, yon ti piti penso. M itilize, men m kwè m achte l an liy. Bon, m gen bagay sa sèlman lontan, m pa menm konn kote m jwenn yo. Donk, kenenpòt ti penso, li pa oblije menm penso m itilize a. Men kenenpòt ti penso a ke konsa ou jwenn, li fè l pi fasil si w fèk ap aprann. Wi, epi kreyon m itilize a, se yon kreyon m achte nan yon store kote yo vann bagay pwodui bote, e m achte l m kwè 3 dola. E kreyon sa soti nan, li se Essence. It's Essence Brown Pencil. M bwose l. Epi se mwen ki netwaye sousi m pou kont mwen. Jan nou kapab wè, yo pa pafè. Yo, m pa menm kwè fwa sa si yo kouzin menm. Yo pa marasa. Yo ka sè oswa yo kouzin. Paske mwen al jwenn moun yo pou moun yo fè sousi m pou mwen, m al jwenn moun chinwa pou yo fè sousi m pou mwen, m pa menm konn se chinwa yo se aziyatik. M pa konn kote yo soti. M al jwenn yo pou yo fè sousi m pou mwen, premye fwa m al fè sousi m, li fè youn pi gwo, youn pi piti. M te konn al jwenn yo pou, sa fè dèzane, moun ki toujou, m toujou peye pou fè sousi m. Bon, chak tan m al fè l, m tounen m fache, m peye 5 dola pou m fè yon bagay m pa renmen. Kounye a, m oblije fè l pou kont mwen, m di ok, si m ap fè de kouzin, m fè de kouzin nan pou kont mwen, m pa oblije al peye yon moun pou fè kouzin pou mwen. So yeah. Donk, m kòmanse pa fè yon liy anba, pa twò fonse. M goche timoun, donk. M fè yon liy anba, pa fonse l, jis anba kote sousi kòmanse a. Epi kenenpòt fòm sousi w genyen, se fòm nan ou gade. Epi w ap trase sou fòm nan, ou ka plis jis ranje l. E pa desine, w ap desine. Donk, pi nan kòmansman kote sousi w kòmanse, pa fonse l anpil. Jis pase kreyon an tou piti. E menm si w wè l pa parèt byen, men lè w netwaye l avèk, m pral montre nou, lè w netwaye l, l ap parèt pi byen. Ok. Ankò, ankò. Fè sa monte anlè. Epi m retrase menm bagay la ankò. Epi m konekte yo nan pwent la. Donk, sa yo de a. Epi, kòm nan kòmansman sa yon ti jan fonse, m ap yon ti jan bwose l. Apre sa, m ap pran concealer m, m achte sa nan LA Pro, se LA Pro Concealer. Epi koulè a se Toffee. M achte l 4 dola 99. Epi m ap itilize l pou mwen netwaye sousi m. Donk m met yon ti kras pa de men, pa anpil. Jis yon ti kras. Epi m pran bwòs m t ap di nou an, bwòs a ke a. M pa konn si se konsa yo rele l menm. Epi m ap kòmanse pa anba, m pa pran anpil, jis yon ti kras. Jan n ka wè m ap fè. M bay li a po, epi m pa met twòp. Apre sa m ale anba. Anba sousi m. Epi m ale tou piti, tou dousman. Epi m ap netwaye l. Epi tou w ap netwaye l, ou netwaye l nan yon fòm tou. Nan fòm ou bezwen nan, konsa w netwaye l. Donk mwen m bezwen pou l fè yon ti moute nan la, e pou l desann, donk m netwaye l nan fòm sa. Wè m fè kreyon m nan, m fè bwòs la ale nan fòm sa. Ou ka wè l parèt yon ti jan difisil, e premye fwa w fè l, dezyèm fwa w fè l, li ka pa bèl, men avèk letan, avèk si w fè pratik, w ap vin pafè. Epi jis chonje yo toulede p ap janm sanble tankou yo marasa. E sè yo ye, yo pa jumèl, yo pa jimo, e sè yo ye. Oswa kouzin. Donk e konsa yo sanble. Konsa pa m toujou sanble. M pa janm fòse yo pou yo sanble a marasa paske nou menm pou kont yo menm lè m pa fè sousi m, sousi m pa janm sanble menm jan. Menm yo pa gen menm fòm. Donk m jis asire m ke yo pwòch, like yo sanble, yo soti nan menm fanmi, but yo pa oblije sanble avèk sè. Depi yo kouzin, yo sè, tout sa, sa m bezwen. Apre sa m fin fè anba, m fin netwaye anba, m ba l fòm ke m vle a. Kounye a m pral netwaye anlè a. Donk m kòmanse, apre sa m prale l. Sa pi fasil. Epi ya. M ba l fòm ke m vle. Epi asire w ke fen sousi w fini konsa. Tankou fen sousi avèk je w fini menm kote. Pa nan ou wè sousi w rive jis la, epi je w la, oswa sousi w rive nan mitan kanpe, epi je w fini. Fè yo menm prèske menm longè. Tankou lè w pran bwòs la, epi w ale nan ang sa, epi w wè fen sousi m la, pwent sousi m fini la, epi je m, pwent je m fini la. Ou pa bezwen pou sousi w twò kout, oswa pou yo twò long. Apre sa, m prale anba l ankò. M ap bwose. Pou m kapab fè l parèt yon ti jan pi natirèl. Ka tankou youn nan sousi mwen toujou yon ti jan pi gwo pase lòt la. Men konsa yo ye menm. Yeah. Donk kounye a, m fini avèk sousi m. Gen moun ki fè sousi yo an dènye, mwen m toujou fè pa m nan premye. Donk m prefere fè l an premye. Kounye a, sa m pral fè, m pral fè vizaj mwen. Donk m ap itilize, paske m gen figi ki gra anpil, epi m toujou konseye moun, menm si w pa gen figi ki twò gra, men toujou itilize yon primer, tankou yon baz, anvan w mete fond de teint w. Sa ap ede m pou fond de teint rete pi lontan, donk figi m p ap fè lwil nan 2 segond. M gen figi ki gra anpil. Donk, sa m ap itilize, se fond de teint sa m achte nan store de beauté ki bò lakay mwen. Non an se Rimmel. Stay Matte by Rimmel. M ap mete non anba videyo a. Epi si gen moun ki, tankou m gen fo plim je, m gen ekstansyon, m mete l, sa gen konbyen tan? Sa gen, pral gen, demen ap fè 2 semèn depi m pe mete l. Epi rezon ki fè m mete l, se paske pou travay mwen, m se yon, kòman di bagay sa? M se yon agent de bord, sa moun rele hôtesse de l'air Ayiti a. Donk, lè m al travay, ou konnen moun sa yo bezwen pou fè zong ou, fò makeup ou bèl. Well, pa, kounye a pa vrèman twò sou makiyaj la, men fò w pwòp, fò yo gon standard ou dwe respekte. Epi tèt cheve w gen twa, gen kout peny, ki jan pou penyen, tankou jan nan tèt mwen, se nan kout peny yo. Donk, paske lè m leve gen, lè m ap, lè pou m al travay 6 è di maten, m pa wè ki moun ki ka fè m leve pou m fè makiyaj mwen. Donk, m oblije fè, m fè fo plim je a, menm lè m leve, menm lè m pa eseye, m jis leve m al travay, men tankou, li parèt tankou m fè yon bagay. Tankou figi m parèt pi fre, je m parèt pi bèl, tou sa, poutèt sa sèlman m fè l. Tankou kounye a, m pa prèske, m pa met makiyaj al travay, m jis ale konsa, epi. Donk, kounye a, m pral mete fond de teint nan. Fond de teint m itilize a, m ap itilize jodi a, se de Maybelline, Maybelline 24 heures. Epi li fè, li se, m pa konn koulè a non. Koulè 362. Donk, ou ka jwenn li an liy sou Amazon, oswa ou ka jwenn li nan store bò lakay ou. M jwenn li nan store bò lakay mwen, epi gen de lè m achte sou Amazon, m kwè li 16 dola. M kwè li pi ba pri ke 20 dola. Donk, m ap pran fond de teint an. Epi m itilize yon beauty blender, tankou yon eponj ki fè tankou yon ze. M achte sa, ou ka achte l an liy, ou ka achte l nan Sephora, nan, m kwè li 20 e kèk. Bon, yo vrèman bon. Donk, m ap itilize l pou m mete fond de teint nan. Oh, m te di m t ap montre nou name tag travay mwen. Li make non, epi li make kote m soti. Tankou li make non m, Brenta. Epi li make, m ap montre nou nan fen videyo a, m pral chèche l. Epi li make Senmak, Ayiti. Donk, si n ap vwayaje, epi nou wè m, pa ezite di m bonjou si nou wè m nan ayewopò nou, menm si nou pa nan menm avyon avè m. Di m bonjou tou guys. M ap vrèman kontan. Epi si nou gen kesyon, si gen moun ki enterese nan travay sa, ki gen kesyon, ki ta renmen konn kijan travay la ye, ou ki konn yon moun ki gen kesyon, pa ezite mande m tou paske. mete anpil makiyaj, ou ka kanpe la, ou jis pran yon ti poud vizaj ou, ou pase sou nan figi w, epi ou fini. Men, si nou menm jan avè m, ou bezwen kontinye. Mwen, m pa janm ka fè fond de teint sèlman, fò m fè concealer, depi m kòman, e swa m fè tout bagay la, swa m pa fè pyès. Donk, ou ka pran concealer, m pran menm concealer m te netwaye anba sousi m avè a, LA Girl Toffee. Epi m mete yon ti kras la, sa e pou moun ki gen anba je ki nwa, oswa ki gen anba je, like, ou wè lè w travay epi w fatige, donk ou wè anba je w parèt pi gwo, li pi anfle, oswa menm lè w pran, oswa ou ka fè l sou, li fè makiyaj la pi lis, li ajoute plis koulè nan figi w, tankou la lè w fè foto w ap wè la yon ti jan parèt pi klè, epi flash la parèt pi bèl. Men ou pa oblije fè l, ou ka kanpe apre ou fin fè fond de teint. Si w bezwen ti bagay senp, ou jis ka kanpe apre ou fin fè fond de teint. M pran menm beauty blender a, epi m tape l. Epi ou toujou ale avèk concealer, de koulè pi klè ke fond de teint. Li dwe pi klè ke fond de teint. Yon koulè oswa de koulè pi klè ke fond de teint. Epi, si w ap itilize yon beauty blender, tankou eponj m itilize a, li pi bon si w itilize eponj la lè l yon ti jan mouye, li blende fond de teint avèk concealer a pi bèl e pi rapid. Li blende tout bagay pi bèl e pi rapid. Donk, m fini. Paske videyo a e pou m fè makiyaj pou beginner, pou moun k ap fèk aprann, m pa nan fè tout highlight, contour. M ap fè, ok, m ap mete yon ti highlight, but m pa nan fè contour vizaj ou, pou bay ranje fòm, pou bay tounen fòm, m pa nan tout bagay sa. M ap fè yon makiyaj, m ap montre kijan pou nou fè yon makiyaj byen senp. Donk, ou fin fè concealer ou. Pou kapab, paske ou itilize krèm nan figi w, tankou fond de teint an se yon bagay likid, epi concealer a se yon bagay likid, fò ou asire ke ou byen, pou yo byen chita. Donk, ou itilize yon finishing powder oswa yon setting powder. Sa m ap itilize a, se soti nan Black Opal, m achte l nan store kote m achte bagay cheve, yo vann bagay makiyaj la tou. E m kwè m te peye l 7 dola, oswa 10 dola, m pa chonje. Bon, m konnen tout bagay m gen la yo, yo anba 20 dola. Except highlighter m pral itilize a, li prèske fini, mesi. Epi sa se koulè medium, m ap mete l anba videyo a ankò. Donk, m pran ti kal epi m mete l an. M jis mete sa concealer la, apre sa m ap pran poud ke m itilize pou vizaj mwen, epi m ap pase, m ap pran bwòs, epi poud mwen kraze, men poud m itilize se poud Clinique. M pa wè koulè a. Men kenenpòt poud itilize nan vizaj ou. Poud la tonbe, yè l kraze. Donk, m ap pran poud la. Epi M ap pran highlight mwen ke m achte nan kay MAC. Ou ka itilize kenenpòt highlight ou vle. Epi m pran ti kras, m pase bwòs mwen ladan l. Epi non highlight sa se Gold Deposit. Epi Anfen, m itilize yon kreyon wouj ke m achte nan men MAC. Epi non an se Cyberbold. E pou trase anba bouch ou, li se yon koulè wouj grena. Fa wouj ke m achte nan men NYX. Epi koulè a se Monte Carlo. Epi ajoute yon ti far a jou. Pa pran anpil. Apre sa, pou fini, m pran, m itilize yon setting spray. M itilize rose water, ou rose petal. M achte l yon store bagay natirèl. Li jis ede m avèk, tankou pou li fè figi m parèt fre. Tankou menm lè m pral m al travay, m al travay avè l, menm lè m pa mete makiyaj, m jis flite l nan figi m. Epi si figi m te gra, li fè figi m yon ti jan plis fre, tankou m te fè yon bagay serye. Men si w vle, ou kapab itilize setting spray tankou fòm pou makiyaj. M itilize sa yo tou. Apre sa m kite li sèch. Epi, oh ya, m bliye. Paske m gen fo plim je, m pa mete maskara ladan l, but si w mete maskara, ou kapab pran maskara ou prefere a. Pa m nan se Lash Renegade by Wet n Wild. Wi, pou jis mete, m ap mete l anba je m paske m pa gen fo plim je anba je m. Donk, pi yeah, c'est tout. Wi, se tou. Byen senp, byen fasil. Donk, mèsi bokou si w gade tout videyo a. Pa bliye pataje avèk zanmi yo, renmen, kòmante, di m sa w panse. Di m si pou m kontinye fè videyo sou makiyaj, pou m aprann nou plis. Si n gen kesyon, pa bliye mande. M ap mete tout pwodui m itilize yo, jan m di, m ap mete tout nan bwat deskripsyon anba videyo a. Wi, epi pou cheve m, eskize m si w wè cheve m pa byen penyen. M gen nenpòt 3 jou m gen avèk tout kout peny nan, avèk menm kwafi sa. Donk, m pral lave cheve m kounya, epi m pral eseye pou m wè si m ka filme lòt videyo pou nou. E wi, jan m te di nan videyo a, m t ap montre nou name tag pou travay mwen. Sa se non m. Oh, guys, premye fwa n ap wè non m, paske m pa janm mete non m. Donk, wi, sa se non m. Paran m, si nou ka wè, paran m se moun ki vrèman kreyatif. Non m se Brenta, Branta, jan si w vle di l an kreyòl, Branta, but please, no. So, ou eple l Brantha, epi m soti Senmak, Ayiti. Yes, yes, yes! Moun Senmak yo leve men nou. Anyways, I'm done. Yeah, so sa e non pa m avèk name tag pou travay mwen. M te di m t ap montre nou nan videyo a. Yes, yes. Yeah, se tou. M gen pou m di, pa, jan m di a, pa bliye pataje videyo a, pa bliye renmen l, pa bliye, oh, pa bliye renmen paj Instagram, Be Natural, an Facebook, menm bagay la, renmen, poze m kesyon. M vrèman renmen kominike avèk nou pou m reponn kesyon. E m vrèman, vrèman renmen kòmantè n ap mete anba videyo nou poze kesyon. Epi nou vrèman janti, di m vrèman, nou di m funny, guys. E nou mete bèl kòmantè vrèman janti, donk m vrèman apresye sa, nou fè kè m vrèman kontan. Donk wi, kontinye, epi ya, di m si nou renmen videyo a. Bye bye!